Jezi beni nou, Jezi pran swen nou. Mwen salye nou maten, apremidi a, nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Non pa m se Sè Jésulène Jean. Nou pèsevere nan legliz di Senyè Jezi Kris, Pòt di Sali, dirije pa Apot Wadson Etienne e Pastè Gilbert Saint-Amour. Nou pral pale ansanm avèk ou apremidi a la sou dominasyon tèritoryal. Ebyen, n ap fè yon kout lèkti pou ou, o non de Jezi Kris. E nou jwenn lèkti nou, se nan Efezyen 6, vèsè 13, e Danyèl 10, vèsè 10. E nou li konsa o non di Senyè Jezi Kris. Se poutèt sa, depi kounye a, pran tout zam Bondye bay yo, konsa lè move jou a va rive, n a ka kenbe tèt ak lènmi an. Lè batay la va fini nèt, n ap kanpe byen fèm nan pozisyon nou toujou. Tousuit, n ap vire nan Danyèl, nan Danyèl 10, vèsè 10. Apre sa, mwen santi yon men manyen m, li fè m leve sou pla men m ak sou jenou m. M t ap tranble toujou. Pawòl Bondye. Ebyen, kote nou sot li pou ou a nan Danyèl, e nan Danyèl, nan Efezyen 6, vèsè 13, e Danyèl 10, vèsè 13. Li pale w, nou gen anpil egzanp ki trase la, ki montre w ki jan ke ou kapab domine sou teritwa ènmi an. Ebyen, si ou menm se on moun ki ap domine apremidi a, w ap domine sou pwisans ènmi an apremidi a, ou dwe kanpe pou leve men w anlè pou di, mwen se yon dominasyon teritoryal. Ou dwe di, mwen se yon dominasyon kote m pile baka pa ka kanpe, kote m pile demon pa ka kanpe. Mwen se yon dominasyon k ap domine nan tout kafou, nan tout pwisans ènmi an. Mwen menm m ap domine. Paske mwen menm, mwen se yon dominasyon teritoryal k ap domine tout kote ki gade demon. Tout kote ki gade demon, mwen menm se yon dominasyon depi m pile l demon p ap ka kanpe la. Depi m pile l se pou tout demon disparèt. Ebyen selon tèks kote nou sot li pou ou a, Bondye mande nou pou n dezabiye nou de lachè, de move lanvi, de tout vye vis mond lan, pou n chèche mete sou nou tout zam ke Bondye bay yo. Pou n chèche mete sou nou tout zam ke Bondye bay yo. Ebyen, ki kote n ap jwenn zam sa yo ke Bondye bay yo? Ki kote n ap jwenn zam sa yo Bondye bay yo? N ap jwenn zam sa yo se nan lafwa, konfyans, pasyans, pèseverans. E n ap bezwen, n ap jwenn yo nan, n ap bezwen, n ap jwenn zam sa yo se nan lafwa, pasyans, e pèseverans, e n ap jwenn yo nan konviksyon tou. N ap jwenn yo nan konviksyon. Ebyen, frè m ak sè m yo, ebyen, frè ak sè m yo, pandan n ap pale w de lafwa, pasyans, pèseverans, n ap pale w de yo, men kisa w pral bezwen pou jwenn lafwa, pasyans, pèseverans? Kisa w ap bezwen pou jwenn lafwa, pasyans, pèseverans? Pou jwenn lafwa, pou jwenn lafwa avèk pasyans, avèk pèseverans, ou bezwen genyen volonte. Ou bezwen gen volonte. Paske san volonte, ou p ap ka jwenn grenn zam lafwa sa ke Efezyen 6 ap pale w de li a. Ou p ap ka jwenn grenn zam sa. Ou p ap ka jwenn grenn zam ki pral pouse w pou pèsevere a, ou p ap ka jwenn li san w pa gen volonte. San w pa gen volonte, ou p ap ka jwenn grenn zam sa. Ebyen, e pou jwenn grenn zam sa ou bezwen gen volonte, ou bezwen genyen espri de adorasyon, ou bezwen gen espri de adorasyon, espri de priyè pou jwenn grenn zam sa ke Efezyen 6 ap pale w de li a. Se sa k fè tèks la mande w. Tèks la mande pou sòlda ki nan batay yo dezabiye yo de lachè, de tout vye vis mond lan, pou yo chèche mete sou nou tout zam ke Bondye bay yo. Men ki kesyon m ta renmen poze w aprèmidi a, èske ou son dominasyon? Èske ou se yon moun ki ap domine tèritwa ènmi an? Men pou domine tèritwa ènmi an, kisa w pral bezwen genyen? Kisa w pral bezwen genyen pou domine tèritwa ènmi an? Pou domine tèritwa ènmi an, fòk ou sensè. Fòk ou sensè. Fòk ou yon moun ki pa pè demon. Fòk ou yon moun ki pa pè demon. Fòk ou rete nan pèseverans. Fòk ou rete nan santifikasyon. Fòk ou rete nan santifikasyon. Ebyen, ou si w se yon moun ki ap domine maten an, mwen vin di w fò w chèche mete sou ou tout zam sa yo Bondye bay yo, e fòk ou menm tou se yon misil. Fòk ou menm se yon misil. Paske ou pa ka yon dominasyon, ou pa ka yon dominasyon tèritoryal pou demon pa pè w, pou baka pa pè w. Pou w domine sou tèritwa ènmi an, fòk ou se yon vanyan gason, yon vanyan fanm nan Jezi Kris. Paske mwen menm, m sonje mwen menm yon epòk ke m potko batize, m te pèsekite anpil. Menm machin pastè m mwen konn wè m konn leve kouri. Menm li menm konn wè m leve kouri. Sa k fè sa? Li gen volontè e li gen pasyans, li gen espri de adorasyon, li gen espri de priyè e li gen prezans Bondye nan lavi l. Prezans Bondye ki nan lavi l la, sa vin soti ke demon pa ka pa pè l, baka pa ka pa pè l, depi baka wè l, depi demon wè l, li sipoze kouri, li pa ka kanpe devan l. Li pa ka kanpe devan l. Ebyen, lè ou menm se yon dominasyon, lè ou menm ou se yon dominasyon, fòk ou se yon plon. Fòk ou se yon plon. Ou bezwen desann ou devan Bondye. Menm jan Dànyèl li te desann li devan Bondye. Dànyèl li menm li te desann li devan Bondye. E sa k fè apremidi a m ap mande w pou desann ou. Desann ou devan Bondye. Pou desann ou devan Bondye e ou bezwen yon moun ki fèt yon dezyèm fwa. Ou bezwen yon moun ki fèt yon dezyèm fwa pou desann ou devan Bondye. Pou desann ou devan Bondye, menm jan Dànyèl li te desann li devan Bondye. Menm jan Dànyèl li te desann li devan Bondye, ebyen, ou bezwen zanmi Bondye. Ou bezwen zanmi Bondye, ou bezwen chèche Bondye sevèman, ou bezwen kite tout sa ou te konn fè nan mond lan, tout sa ou te konn fè nan mond lan, pou chèche jwenn Bondye, epi desann ou devan l. Pa moute tèt ou. Paske moun ki monte devan Bondye, Bondye ap desann li. Moun ki desann, Bondye ap leve l. Ebyen, Dànyèl, li te chwazi desann li devan Bondye. Li te chwazi desann li devan Bondye. Dànyèl te desann li devan Bondye. Dànyèl te desann li devan Bondye. Ebyen, pandan Dànyèl te desann li devan Bondye, li te santi yon men ki te touche l. Li te santi yon men ki te manyen l. Lè ke ou menm ou se yon moun ki desann ou devan Bondye, lè men sa touche w, w ap santi w yon lòt moun. Men sa pa ka pa touche w. Men sa pa ka pa touche w pou pa santi ke ou libere, ou santi w delivre. Lè men sa touche w, men sa depi l touche w, demon pa ka kanpe. Men sa lè l manyen w, li resisite mò. Men sa lè l manyen w, li leve moun mouri. Men sa lè l manyen w, li resisite tout sa ènmi an te tiye nan lavi w. Tout venn ènmi an te tiye nan lavi w, men sa lè l manyen w, venn sa yo pa ka pa resisite. Venn sa yo, yo pa ka pa resisite. E men sa lè l manyen w, baka pa ka kanpe. Baka pa ka kanpe. Ebyen, lè men sa manyen w, baka pa ka kanpe, maladi pa ka kanpe, demon pa ka kanpe, e men sa lè l manyen w, li resisite moun mouri, men sa li resisite moun mouri, men sa lè l manyen w, ou santi ke ou se yon lòt moun nan Jezi. Ebyen, ou bezwen desann ou devan Bondye, ou bezwen fèt yon dezyèm fwa, ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen sanntifye w. Ou bezwen sanntifye w. Ou bezwen sanntifye w. Ebyen, se sa Danyèl te fè, li te desann li devan Bondye. Danyèl te desann li devan Bondye. E lè ou desann li, lè ou desann ou devan Bondye tout bon vre. Lè ou desann ou devan Bondye, men sa pa ka pa manyen ou pou sèkèy pa kraze. Men sa pa ka pa manyen ou pou sèkèy pa kraze. Ebyen, si ou son dominasyon k ap domine tèritwa edmi an, k ap domine tèritwa edmi an, ou bezwen desann ou menm jan ak Danyèl. Ou bezwen desann ou menm jan ak Danyèl. Ou bezwen desann ou menm jan ak Danyèl. Desann ou. Paske lè ou desann ou, Bondye pral leve ou. Lè ou desann ou, Bondye pral leve ou. Lè ou desann ou, Bondye pral leve ou. Ebyen, aprèmidi a, m vin di ou sa. M vin di ou aprèmidi a, si ou son dominasyon k ap domine, ou dwe kriye alelouya, mwen son dominasyon tèritoryal. Kote m pile, baka pa ka kanpe. Kote m pile, demon pa ka kanpe. Kote m pile, se pou demon kouri. Se pou demon kouri. Kote k gade demon depi m pile l yo dwe disparèt o non de Jezi. Si w son dominasyon tèritoryal. Ebyen aprè midi a m vin di w desann ou devan Bondye menm jan Danyèl te desann li devan Bondye. Ou dwe desann ou devan Bondye. Ou dwe desann ou devan Bondye. Ou dwe desann ou devan Bondye. Ou dwe chèche Bondye. Desann ou, imilye ou devan Bondye. Menm jan yo te a di, Senyè pa kite m leve tèt mwen. Ou te a di, Senyè pa kite m leve tèt mwen. Fè m piti piti devan w. Fè m piti piti devan w. Ebyen aprè midi a m vin di w desann ou devan Bondye, chèche Bondye, imilye w devan Bondye, ke Bondye beni w.